Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. Sa depan de lè ke w ap kapab gen chans pou w ka gade videyo sa. Gade videyo sa avè anpil atansyon epi konprann nou tou. Nou pa di w abòne avè chanèl nou an ki se Welink Officiel la san w pa tande videyo a. Nou pa ba w egzijans sa, gade videyo a avan ke w abòne. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou, yon enfòmasyon ki trè enpòtan kote ou menm w ap gen bezwen enfòmasyon sa. Menm si ke jounen jodi a ou ka panko genyen bezwen enfòmasyon sa, men m konnen w ap gen bezwen enfòmasyon sa kanmenm. De kisa nou vin pale jodi a la? Jodi a nou vin pale konsènan de Nou vin pale konsènan de moun ki gen desizyon pou yo pran wout mistik la, moun k ap gen bezwen èd nan wout la, moun k ap gen bezwen gid ki pou gide w nan wout la. Pa bliye swiv nou jis videyo sa jiska lafen. Non pa nou se Wilnick Officiel. Pa bliye peze klòch notifikasyon a nenpòt enfòmasyon nou lage pou nou kapab wè l. Enben, nou pral pran yon ti poz tou piti, n ap retounen. Nou tounen avè enfòmasyon an pou ou, enfòmasyon an vrèman enpòtan pou ta tande videyo sa epi kon fini, si w wè sa m di w yo ou gen bezwen yo ba l yon pataj pou l ka rive sou yon pwochen w sè w frè w l ap vrèman enterese yon zanmi w tou fè l konn. Nou konnen majorite nan moman an la Ayisyen sa k gentan pran wout la sa k gentan ateri mistik sa k nan wout la tou sa k gen panse pou pran wout la menm si w pa ta gen ou panko gen panse a men m konnen kanmenm kanmenm w ap gen panse a nou m paske m konnen Gen kote nou rive, n ap bezwen moun ki ta pou ban nou kèk enfòmasyon pou nou ka rive kote nou vle rive a. Enben genyen 3 kote ke m pral di nou la, si ke nou ta bezwen èd, m ap poste nimewo telefòn mwen, epi nou menm n ap ekri m sou nimewo telefòn sa, e pou m ka fè nou jwenn sipò pa m mwen menm. M pral di nou kibò, e premyè kote a se, ki kote li ye ki se Tanbès. Dezyèm kote a ki se Ekwatè. Twazyèm kote a ki se Kolonbi, depi w Kolonbi ou pa ret anpil tan pou w rive bò dlo a. Enben, lè w rive Tanbès w ap bezwen yon gid ki pou gide w pou l ka janbe w fwontyè Ekwatè a. Lè w rive Ekwatè, w ap bezwen yon gid ki pou janbe w fwontyè Kolonbi a. Ou menm ki ta bezwen yon gid oswa ou avè anpil moun si w pale espanyòl, W ap kontakte avè m si w ta bezwen yon gid pou m pase w kontak moun sa ke nou genyen an pou w ka pale avè l. Si w pa pale espanyòl tou, w ap kontakte avè m epi mwen menm kote m chita a la menm, m ap gide w. E nou pa nan afè avè Ayisyen raketè. Paske Ayisyen an, depi l ap regle yon bagay pou ou, otomatikman li te mete pye l deyò a la, ou gentan, bagay la pa regle nan sans jan ou menm ou vle l la, lajan an gentan pèdi. Non, otomatikman nou konnen blan li menm, Menm si a 100 pousan yo pa bon, men lè ke wap òganize yon bagay avèl, menm si bagay la te gen erè, tout tan sa ou bezwen an ou poko jwenn li, lajan w nan toujou la. Enben ok, si w pa pale espanyòl wap kontakte avèm epi mwen menm map gide w kote m chita la, nou pap monte avyon, nou pap fè okenn pa pou nou gide w, nap gide w la tout enfòmasyon. E lè moun nan vin pran Tumbes la, ou pap bay lajan. Moun nan pral met, pral janbe fwontyè Kolonbi a avè w, lè w rive la, l ap fè pri avè w. Lè m di w l ap fè pri avè w la, e pa yon bagay li pral di w kase kou w, se pandan ke l konnen, ou konnen li pa ka retounen avè w, li pa ka kontinye avè w, e pa yon bagay li pral mande w yon chay lajan, li pral kase kou w. Non. Poukisa nan wout sa yo toujou gen ti difikilte, chèf ap bay ti pwoblèm, epi tou, Gen moun ki konn ap fouye tou nan fè tèt cho, sa vle di moun nan li menm se lè li rive avè w li di w men pou tan ke li mennen w. Pa bliye non chanèl nou an se Wilnick Officiel la nou pap voye moute, nou di w sa nou konnen yo. Si se pa sa m konnen yo m di w, mwen tap di w depi w te kite Brezil, depi w te kite Chili, nou tap ba w gid. Non paske lè w kite peyi sa yo li pa difisil. Kote k difisil wap bezwen èd sa yo se lè w Tumbes la. Paske nan fwontyè sa yo yon ti jan vrèman jere, ou konnen fwontyè sa yo se yo gran peyi tou, yo yon ti jan egzajere avè chèf bagay, se moun ki konnen ki ka janbe w la. Ok, ou menm ki ta bezwen gid, m ap poste nimewo telefòn mwen, w ap ekri m. W ap ekri m, epi mwen menm m ap gide w. Si w pale espanyòl, pa pwoblèm, m ap jis pase w kontak moun nan. Si w pa pale espanyòl tou, W ap pale avè m epi mwen menm m ap pale a moun nan pou ou san pwoblèm. Ok, se yon reyèl plezi pou m te avè w aswè a e mèsi a ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral kite yon pataj pou nou epi w ap kite yon kòmantè ki pral, k ap fè nou plezi, k ap ankouraje nou ba w bon enfòmasyon sa tou. Mwen di w yon gran mèsi tou ou menm ki toujou kanpe avè nou sou chanèl sa, sou platfòm sa, w ap ban nou bon sèvis. Lè nou lage yon videyo, ou kòmante, epi ou toujou la avè nou. Mwen di w mèsi pou sipò w, pou ankourajman w, e m pwomèt ou ke ou p ap regrèt sa kanmenm. Ok, rete branche pou yon lòt pwochen videyo, peze ti klòch notifikasyon an nenpòt lè ke nou lage yon enfòmasyon pou se ou menm ki pou premye wè l.